Bon boy, pou dat w ap koze avè m, m pa janm reponn ou. Kounye a w al koze avèk ti sè m. Ti John, Ti John, lage kamera a! Gade yon van mesye. Depi maten pou yon van leve la, ap soufle, menm wè l fè m manke wè. Mesye dènyèman frè m, m pa sou sa yo ankò wi frè m. Sa k genyen? Ye la, sa w fè bò lari a la? Ah, e van m ap pran la, m ap gade lè pasan. Van an pa bon vre la non frè m. E ou menm kote w pral a malèt sa la? A lakay la m chita frè m, m pa fè anyen la frè m, m pran lari pou mwen frè m. Atan m ap mache nan lari a la frè m, menm mwen m pa konn kote m pral la. Ki koze sa, kòman ou pa konn kote w prale a? M ap pwomennen frè m. Se dèyè sou djip m kanpe la. E moun fou m w ap fè la wi. Moun fou, ok. E ou menm ki kanpe bò lari a? A e devan lakay mwen m ye la, e van m ap pran an. Bonswa mesye. Bonswa bèl madanm. Bon eskize m wi, m pa konn si m deranje w. Alèz, ou ka pale, ayi sa. Yon bagay m pral achte devan la, 100 goud m ta di w fè m kado silvouplè. Oh, ou gen chans wi, w ap jwenn wi. Monchè bon lè, m ba l ou. Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou renmen kounya? Bon boy, pou dat w ap koze avè m, m pa janm reponn ou. Kounye a w al koze avèk ti sè m nan epi w ap mande m èske nou renmen. Manman Jenny di w sa? M panse l pa di w sa wi, gad kote m manke fè de kabès.